Yeah, ban m jwenn bagay sa. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous, habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a faits et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple, le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon. Sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Bonswa tout moun. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Si nou tande m byen, fè m konnen. Si nou resevwa m nòmal, fè m konnen, paske nou pral demare. Frè Samuel, kòman nou ye, nou anfòm? Odnel Pierre, Wendy Marcena, Judo Michaud, Bondye beni nou. Keslie Alcimé, kòman nou ye? Jeudi 17 octobre 2024, mèsi tout moun paske nou konekte. Premye sòti vrèman emisyon revizyon. Se yon nouvo konsèp. Se yon nouvo pwojè, se yon nouvèl emisyon ke m ap travay sou li lontan, se yon pwojè ke mwen genyen lontan, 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 ke mwen ap travay, m ap reflechi kòman mwen te kapab vini pou m sèvi kominote a nan yon lòt dimansyon, kòman m te kapab sèvi jenerasyon pa m nan e lòt jenerasyon yo vrèman avèk sa nou genyen kòm richès, avèk sa nou genyen kòm potansyalite pou nou ede vrèman repanse sosyete a, e ede rekonstwi sosyete a, ede gade kòman nou te kapab motive moun yo davantaj pou nou sove Ayiti. E se nan kontèks sa mwen menm, Frè Wisly Toussaint, mwen te pran inisyativ sa a avèk anpil konsiltasyon bò kote zanmi m yo, bò kote fanmi m yo, pou nou te kapab vini sèvi w avèk emisyon sa a ki rele Revizyon. Revizyon pou kisa e pou kisa se pa retrospeksyon olye de revizyon? Retrospeksyon li fè sèlman ou gade dèyè, li fè sèlman ou gade pase, ou gade kote ou sòti, ou gade sa ou kite dèyè yo. Men revizyon li pèmèt non sèlman ou gade dèyè, men l pèmèt ou byen aprann sa ke ou te mal aprann, li pèmèt ou rememorize tout sa ou te bliye. Se pou sa emisyon an li rele Revizyon. Nou pati vrèman pou yon trè bèl emisyon ke n ap gen chak jedi swa, 10 è pou minwi. Jodi a nou kòmanse a 10 è 30 paske mwen te sipoze e kòmanse e a 10 è, men mwen te gen envitasyon pou m t al dirije, pou m t al prezide yon sèvis d'adoration et de louange nan legliz Tabernacle Dieu est Amour nan Orlando, ki gen yon 2 semèn réveil de remerciement, mezanmi. Lè w gen réveil de remerciement, yon nonm tankou Frè Wisly pa ka pa al remèsye Bondye. Nou se zouti Letènèl, nou se afè Letènèl. Dès que Letènèl li fè apèl avèk nou, nou sipoze reponn prezan, peu importe jan sa ye a. Aswè a, nou pa konn mande l lè n ap fè rendez-vous de gloire, paske se lapriyè, men aswè a n ap mande sitou pataje, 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 pataje tout kote. Maestro Watson Doralus, kòman nou ye? Men emisyon revizyon rive. E ki kontni emisyon revizyon? Kontni emisyon revizyon li trè senp, li trè trè senp. Chak jou nou ap genyen yon sijè diferan. Sijè n ap genyen an se ou menm k ap monte nan ekran la, k ap vin pale sou li, k ap vin pataje li, paske mwen menm mwen pa gen la connaissance infuse, m pa gen konesans sou tout bagay, m pa gen la science infuse. Kidonk, m ap di w sa m konnen, m ap di w mwen menm nan revizyon m ap fè nan anfans mwen, nan jèn aj mwen, men kisa, men kisa, men kisa m te konnen, men kisa m te viv, ou menm w ap vin di pa ou, e n ap konpile yo ansanm, lè nou fin revize pase sa yo, epi n ap gade kisa k te mal fèt ladan yo, pou nou tou efase sa k pa t bon ditou yo, men sitou pou nou korije sa k merite korije, epi pou nou aprann de sa ke nou te gen kòm byen, kòm richès kiltirèl, kòm yon seri de potansyèl malerezman nou gaspiye, kòman nou te pèdi yon seri de bagay nan kouri dèyè sa k pa pou nou, nou pral ratrape yo nan revize pase nou, tankou aswè a nou pral gade e zanmi danfans nou yo, nou pral pale de zanmi danfans nou yo, w ap vin pale m de zanmi danfans pa w yo epi nou pral gade sa yo ansanm. Aprè kwa lè nou fin revize e sou sijè nou, epi nou pral tonbe nan jwèt nou yo. Jwèt nou yo ase souvan y ap pote sou sa ki gen a wè avèk im nasyonal Dayiti. Lim nasyonal pou kisa? Se paske nou rann nou kont ke e mank damou pou la patri an li kòmanse depi lè timoun kòmanse nan kache pou yo pa monte drapo, nan pa vle aprann im nasyonal la, nan pa chèche konprann mo ak fraz ki nan im nasyonal la, sa pote ke vin gon dezenteresman lakay timoun yo, se timoun yo k vin jèn, se jèn yo k vin granmoun, epi sa w tande a, boum! Tout moun pa bay peyi a regle anyen pou yo. L ap pote sou jewografi nasyonal Dayiti, l ap pote sou listwa Dayiti, men l ap sitou souvan, souvan rete sou lim nasyonal. Sou im nasyonal la, mwen òganize deja avèk Kosita e avèk Mairie de Liancourt, 2 gran konkou. 2 gran konkou, mwen sonje avèk Kosita, e youn nan ganyan nou yo, se Miss Graciana Delsoin, m pa sonje ki lòt moun ki te gen ankò non. Avèk Kosita, nou te fè yon gran final, se te yon bèl bagay, nou te gen sipò de la Digicel, nou te gen sipò de l'ISNAC, vrèman, se te, èske se te de la Digicel oubyen d'un particulier? Ban m di d'un particulier, men ki te ap travay a la Digicel, ki te ede nou reyalize premyè edisyon konkou an. E dezyèm edisyon an, malerezman, m pa t fè l ak Osita, m te fè l avèk Meri Liancourt. Se te yon bèl edisyon. Mwen kwè ke, m pa sonje prim nan egzakteman, m pa vle di sa l pa t ye, men se te Collège Mixte Gérard Pierre Charles ki te ranpòte li, m pa sonje ki lekòl non, ki te dezyèm nan lè m t ap fè l avèk li a, men nou te bay anpil prim, nou te fè distribisyon drapo, nou te fè distribisyon de liv sa ke malerezman mwen pa jwenn nan biwo m nan la ke m te genyen, J'aime Haïti oubyen sa nou rele enstriksyon sivik e moral la. Nou te vrèman pwofite fè anpil kado, nou te bay diksyonè, nou te bay anpil bagay ki te kapab rapwoche moun yo de peyi a. E vrèman, lide de emisyon Rendez-vous de Gloire, nou pral pale sou tout, sou tout bagay. Se pa paske mwen se kretyen, mwen se sèvitè de Dye, mwen se evanjelis, mwen pral limite sa m ap diskite la nan randevou, pa Rendez-vous de Gloire, padon, nan revizyon. Nan revizyon, n ap pale vrèman sou tout sijè, men sijè ki abiye, sijè ki gen rad sou yo, nou pral pale de bagay ki kapab pèmèt nou konstwi sèvo moun, nou konstwi yon sosyete, nou retounen pou nou efase tout sa nou te mal fè, men nou vrèman ranmase tout sa k te bon ke nou te kite malerezman pou nou kab avanse. Mwen pwomèt nou sa, n ap toujou gen yon trè bèl emisyon avèk mwen chak jedi. Moun Rendez-vous de Gloire yo, n ap toujou jwenn mwen nan lè Rendez-vous de Gloire nòmal, paske kounye a la nou poko gen schedule nòmal pou Rendez-vous de Gloire, jan e n ap bouje an, men mwen pral fè sakrifis la pou emisyon revizyon kapab rete stab chak jedi sou paj sa, men sitou sou radyo sosyal. Aswè a nou la sèlman, nou pa sou radyo sosyal, paske genyen de mizanplas, genyen de ekipman ke nou poko resevwa, nou ap pran ti tan pou nou monte sou radyo sosyal, m espere dè jedi si Dye ve n ap sou radyo sosyal, men aswè a nou la e nou mande w tanpri, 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 pataje emisyon an, envite yon zanmi, envite tout moun posib, vin nou ale ansanm nan revizyon. Sè Landy Pierre, diksyonè prefere m, kòman nou ye? Nou la, nou anfòm, m espere vrèman n ap pataje emisyon an, n ap envite anpil, anpil moun vin gade emisyon an. E pou m demare emisyon aswè a, m ap kòmanse emisyon an konsa aprè m fin li Sòm 50, mwen fin priye, Senyè, tout bagay nan men w, tout moun ki pral monte nan live la nan men w, jwèt yo nan men w, tout bagay yo nan men w. Kite m kontinye pou m di w ke jwèt nou yo, yo p ap de je gratwi, tankou m sot di w lè m te konn fè konkou yo, nou te konn bay anpil prim, nou te bay bous detid, e Graciana Lelswin, kon nou se yon jounalis kounye an, se paske li te genyen yon bous detid nan konkou entèpretasyon im nasyonal la ke Kosita te òganize. Enbyen, gen anpil prim. Pandan nou la, n ap bay lajan. N ap kòmanse pa bay lajan, pi devan, n ap chanje sa. E premye bagay ke nou pral fè, nou mande w pataje emisyon an, koupe l jan w vle, fè sa w vle avèk li, e paske se emisyon fè l rive pi lwen k posib, sitou je yo. Gras avèk sipò D7 epi Johan Services LLC, nou genyen 75 dola pou nou jwe aswè a. M swete w rete aprè 30 dènye minit yo, se pou nou jwe ansanm. Nou di w sa deja, ou kapab envite pou w pataje kamera. Nou p ap jwe nan telefòn kòmsi w rele nou epi n ap jwe avèk ou. Fò w vini la, fòk yo wè vizaj ou, tankou moun yo konn fè l nan live TikTok, nan live Instagram yo. Nou pa vle jwe avèk ou nan telefòn, se pou sa nou pa bay nimewo telefòn nan, nou vle w monte ekran pou w vin jwe avèk nou. Anvan nou al pale de zanmi danfans nou yo, An nou tande non mesye sa yo ki t ap pale nou de kesyon tradisyon, de kesyon ansyen bagay yo. Izolan featuring Buzz la, tradisyon yo ale. Mizik sa se pou moun ki te konn viv bèl moman nan peyi a. Tan sa yo ale, men nou gen espwa reviv yo ankò. Sonje lontan lè m al an vakans andeyò, m al jwe foutbòl, manje mango ak patnè m ki rele Junior. M te kontan paske m jwenn plezi a gogo, m konn pa ka tann solèy kouche ak timoun yo pou n fè lago. Kou l fè nevè nou al dòmi, leve bonè demen maten nou tout ansanm pou n manje kabich ak kafe. Apre sa nou pran bekàn nou n ap flannen moute desann nan tout lari a pou n vizite tout katye. Nou konn chita anba pyebwa n ap jwe kat, dèfwa tou konn detire antre nou pou n wè sa k ap bat. Lè n fini n al nan. chanje kan. Fè yon ti vakans nou fini, mezanmi, lwa konn vle pran. Èske n ap kite bèl tradisyon yo ale? Granmoun yo demisyone, yo chita, yo pa vle pale. Pa wè timoun k ap sote kòd, monte bisiklèt prèske fin pa lanmò. Y ale! Moun k ap fè lawodeli, kouri sèf pran plezi, benyen anba lapli. Poukisa n pa tire kòn ankò? Nou prefere tire sou lòt pou fè plis kòn ankò. Pa konn si se peyi a k fin depafini, tout bèl moman n te konnen yo, yo fin disparèt. Lontan n pa t ka tann kilè pou gen lapli, kounye a depi l fin tonbe tout moun anmwey de men nan tèt. Nou genlè pa wè eta tout fèt chanpèt, menm plas nou pa gen ankò pou timoun yo woule ka. Frè Samuel, pou m reponn ou dirèkteman, depi vizaj moun nan ka parèt, nou pa gen pwoblèm paske se pa yon konkou de bote n ap fè, se sèlman nou vle moun nan konnen im nasyonal la ke l pral chante, lè se im nasyonal la, nou vle moun nan kab reponn kesyon yo, nou vle vizaj moun nan parèt sèlman, se pa byen parèt lan ki enterese nou pou le moman, an atandan ke tout moun ki vle vin jwe, yo òganize yo pou yo vin jwe, men nou vle ke ou nan live la pou ke nou kapab jam ansanm, pou ke nou kapab jwe ansanm. Nou pa vle jwe avèk moun nan nan yon distans ki pa pèmèt son an sòti jan l ta sipoze sòti a. Dimanch, randevou te konn kase nan sinema. Lari a blanch, moun ap prese antre konn ta 6 è diswa. Poukisa fèt nasyonal pèdi valè? Menm lè 18 me nan lari a nou pa wè kòdonè. Teknoloji fè jenès nou an ap viv nan lòt eta. Pa kwè se sa, lè karèm ki anpeche nou monte kap. Kounya lè fèt demen nou pa wè machann flè. Kounya vye grenn al nan jounen koulè jis pou l ka gon koulè. Lajan machin ak sèks lage jèn yo nan deriv. Kounya se plis mesaj tèks olye yo plis fokis sou liv. Pa wè timoun k ap sote kòd, monte bisiklèt prèske fin pa lanmò. Pa wè timoun k ap fè lawodeli, kouri sèf pran plezi, benyen anba lapli. Poukisa n pa tire kòn ankò? Nou prefere tire sou lòt pou n fè plis wont ankò. M ta renmen wè ankò tradisyon yo ki fin ale, m sonje benyen nan rivyè, tapyon, m sonje manje kann, m sonje boukannen lam nan jaden, gon bagay lajenès Tabènak Dieu d'amour renmen ri lè m di, m sonje boukannen patat, boukannen lam nan twalèt bèf, ban m di mo kreyòl la, m espere ke vrèman e sa p ap deranje live la, m renmen boukannen lam mwen avèk patat mwen nan kaka bèf ki sèch, oh, vrèman m sonje sa yo, m sonje ale touye rat nan raje, m sonje ale al nan jaden, m sonje vrèman ale chèche sab anba rivyè jis pou plezi, m sonje ale touye ti zwazo, al tann pèlen. Mwen sonje vrèman, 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 vrèman kòman sa te ye an Ayiti, kòman sa te ye Extra Lyankou lakay mwen. M sonje tou m te gen chans viv moun k ap monte bisiklèt sou Channmas, moun k ap monte kabwèt sou Channmas, moun k ap bwè krèm sou Channmas. M te gentan viv moman sa yo. M te gentan viv wi ti kras moun ki prale nan Ciné Impérial, moun ki prale Ciné Capitole, m te gentan viv sa yo. Nan Pòtoprens, ebyen nou la pou nou pale sou sa wi, mwen pral pale aswè a de zanmi danfans mwen yo, m espere ke ou menm tou ou anvi pale m de zanmi danfans ou yo, m espere ke ou anvi pataje avèk mwen istwa ou avèk zanmi danfans ou yo. Aswè a, m pa pral pale de istwa mwen twòp avèk yon zanmi danfans, men m pral eseye fè lis zanmi ke mwen sonje ke m te gen yo. E dabò, kisa ki zanmi danfans ou yo? Zanmi danfans ou yo, se timoun ki leve sou katye a avèk ou, oubyen anndan kay la, nan lakou a oubyen nan lekòl la ke ou wè pi souvan yo. Zanmi sa yo se timoun ke nou bay tout blag, nou jwe tout jwèt, nou jwe foutbòl, nou manje ansanm, pafwa dòmi pran nou ansanm, pafwa n ale nan rivyè la ansanm, n al woule sèk ansanm, n ap teke mab ansanm, se timoun sa yo, e se timoun sa yo lè ou kòmanse vrèman konprann ke lavi a li pap rete sèlman nan moman wap jwe a, ou kòmanse fè avèk yo pwojè, ou kòmanse di, oh mwen menm lèm gran, map sa, map sa, map sa, ou panse ke se zanmi sa kap marenn pitit ou, se zanmi sa kap parenn pitit ou, ou panse ke se li menm, ben si w enjenyè lap enjenyè tou, si w doktè lap doktè tou, si ou rive mekanisyen, li menm tou lap mekanisyen tou. Ou panse ke avèk zanmi sa ou atache pou lavi, pa gen anyen kap separe nou, san ke nou pat janm met nan tèt nou ke gon jou k pral rive, gon koub, gon frap ke nap pran, nou chak ap fon wout, nou chak ap fon bò. Gen nan nou ki malerezman ap tonbe sou wout, gen nan nou kap mouri, gen nan nou kap frape avèk echèk ki pap ka rekanpe ankò. Men gen nan nou ki rete stil de bon zanmi jiska vye laj yo. Aswè a mwen menm mwen pral pale nou de zanmi mwen yo, men m sitou pral fokis sou Miterson Dolciné. Nan lis zanmi m yo, m ap site, m pral ba nou blag tou, m pral ba nou blag nan lis zanmi m yo. Zanmi danfans mwen yo, yo te konpoze de Eder Charles ti frè m, yo te konpoze de Bedri Saint-Fort, de Kerlens Leroy Dolciné, de Mieterson Dolciné, Forgenson Dormil, kiyès ankò? Kiyès ankò? Zanmi danfans mwen yo, m di Mieterson, m di Bedriz, oh, Chedler, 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 vrèman, Chedler, e kiyès ankò nan zanmi danfans mwen yo? Bon, pou medam yo, pou medam yo, m te gen kòm zanmi danfans Loudna, m te gen Stéphane, men a on degre mwend. Yo, yo, Ernst Kenizan, kote w ye? Ernst Kenizan, kote w ye? Tout bagay anfòm, ben, e se sa, zanmi danfans mwen yo, yo te anpil. Men sitou, mwen te genyen yon koneksyon sere, sere avèk Lewa. E, oh, m bliye site Mexique, Mestik Salomon kòm youn nan zanmi m yo, e se avèk li tou mwen al pi lwen paske nou kite nou travèse kesyon danfans lan, mwen menm avèk Salomon, tout lè n ap grandi, prensip, premye prensip lavi a nan Pòtoprens, mwen kòmanse resevwa yo nan men Salomon. Salomon vrèman te kenbe men m pou fè anpil chemen. Salomon entwodui m nan gwoup Pòtoprens, yon seri de jèn gason, de frè ki t ap panse pozitif, ke yo te rele Baz Lajenès. Salomon ban mwen Jeff Bruno kòm zanmi, avèk plizyè lòt ankò nan Klèsin. Kidonk, mwen menm avèk Salomon, nou te ale pi lwen. Men aswè a, premye blag m vle ba nou sou zanmi danfans mwen yo, anvan m rantre nan kòman m te konn òganize m e kòm band leader avèk zanmi danfans mwen yo. M sonje m gen yon zanmi m ki rele Lewa, Kerlens Dolciné. Misye te genyen manman l ki te genyen, ki te avèk yon mesye. Mesye a te rele Mann, m p ap site lòt non an pou pa deranje fanmi l. Epi, malerezman, mesye an mouri, nou salye memwa li. E mesye an te gen yon bèf ki fè pitit epi l ap tire lèt la nan yon zòn ke yo rele Nanwo, nou menm nou rete Estral. E se a anviwon 30 minit, 30 minit de lakay nou. Si n ap mache vit, si nou sou plezi nou tou, nou ka fè nenpòt inèdtan pou nou rive e pou nou tounen. Ben, e Lewa timoun, epi manman e Lewa voye mwen menm a Lewa al chèche lèt ak patat nan men Mann pou pote vini. Mezanmi, sa yo voye n al fè a, se egzakteman li menm nou fè. Nou al pran bagay yo, nou jwe nan wout la, nou bay blag nou, se vre, men sa yo voye nou al fè a, kòm timoun, youn nan prensip ke n te genyen, sa yo mande n pou n fè a, se li menm nou fè, paske n konnen si n pa fè l, kisa k ap pase nou, kisa k ap rive nou, kòman n ap pran graj, kòman n ap pran chaplèt, kòman n ap pran baton. Ebyen, nou pote patat la vini, nou pote lèt la vini. Pouvi ke mesye a te wè m avèk Lewa, m pa konnen kisa k pase nan tèt mesye a. Plizyè jou aprè, Lewa di m, Frè m, ou konnen sitwayen an di m ba w tout ti patat gou yo? Se An ou pa ka lele wa se. Jan bagay la ye la ou pa ka lele wa. Lè w bay ti nonm Ewòn nan tout ti patat dous yo wi. Ti patat dous yo kidonk se mwen menm Lewa bay yo ki fè Lewa pa pote yo bay madanm nan. Poutan se pa vre. Nou inosan nan dosye a. E mesye a mande pou yo kale Lewa, pou yo wonfle Lewa a chaplèt la paske Lewa fè zanmi l kado tout ti patat dous yo. Vrèman se te de bon moman, de trè bon moman. M sonje avèk mesye yo, avèk Miterson ki relasyon nou te genyen? Ben Miterson nan depi l tou piti l te gen yon foli sipèsta. Yo, yo, yo! Misye te gen yon foli sipèsta, foli atis, e se mwen k ap fè misye atis, se mwen k ap kenbe men l, se mwen k ap ba l nosyon yo. Men misye toujou panse l pi atis ke mwen, li toujou panse ke li nan yon nivo ki depase tout moun. Men vrèman, relasyon m avèk mesye Dolciné yo, Miterson epi Lewa, se yon relasyon ki sòti depi nan papa nou. Selon sa m aprann, paske m pa leve jwenn papa m, papa m avèk papa mesye yo te de bon zanmi. E de fèt, mesye yo mouri menm mò. Mesye yo mouri menm mò, papa m mouri nan kesyon kanntè, tan te vwayaje. Malerezman, e plizyè ane aprè, e papa e mesye Dolciné yo tou pral viktim de menm bagay la. E sou bagay sa ankò, ma gen tan pou m fè yon ti vini sou son revizyon avèk nou, son istwa trajik ke m te viv, e se menm bagay la, malerezman, ki rive nan dosye Mechanste a. Mwen menm a Miterson, e se te sitou, mwen menm a Lewa nou konn ale nan jaden yo, nou fè plis bagay anndan raje yo, mwen menm a Miterson se te al chèche fanm. Mwen menm a Miterson se te aprè midi an, pran bisiklèt nou. Nòmalman, mesye yo te gen bisiklèt anvan m, mesye yo te gen bisiklèt anvan m, men se te pran bisiklèt nou, mache soti depi Kafou Payen, rive jiska simetyè Estyal, vire tout nan demwatye, n ap chèche fanm. M sonje tout sa yo avèk Miterson. Lè Miterson gen premye mennaj li, mwen menm m poko gen mennaj, kòman sa te deranje m. M sonje vrèman kòman m te konn pran plezi tande Miterson k ap pale m de ti lèt mennaj li voye ba li, kòman, bon, tout se istwa ke vrèman e ki make anfans mwen. Men kòman m te konn òganize m avèk zanmi danfans mwen yo sitou. Nou te konn asire nou ke nan moman ki moman lekòl, n al lekòl, nou rantre lakay nou ozanviwon 1 è. Lè n rantre lakay nou, 30 minit lakay la. E mwen menm mwen te renmen etidye nan aprèmidi nèt. Paske depi m ouvè liv la, m te gen yon memwa ki te vrèman bon. M te gen yon memwa fotografik, nenpòt ki ti koudèy mwen fè, m pare pou mwen, m pare pou m resite leson an demen si Dye ve. Kidonk, m te konn asire m ke nou rankontre ozanviwon Sè Sofia Pierre Louis, Bondye beni w. E m te konn asire m ke m rankontre avèk ti mesye yo ozanviwon 2 zè. 2 zè, 2 zè 30, nou gentan nan wout la, nan raje a, n ap rantre nan yon zòn ki te kole ak lakay mwen ki rele Pak Kabrit. Se la nou prale dabò, nou ekip de Nou te toujou plis wi ke zanmi danfans mwen yo. Men m te seleksyone, m te gentan gen kapasite sa pou m seleksyone nan gwoup la, kiyès ki zanmi m, kiyès ki pa zanmi m. Paske manman m te toujou ban m yon sètèn limit pou m respekte. Gen moun ki ka zanmi m, gen moun se salye m ka salye yo, gen moun menm si yo nan bann nan, yo pa zanmi m pou otan. Vrèman, e nou te konn òganize nou, lè nou rantre nan raje a, la premyè choz ke nou ale pou n al fè, nou ale pou n al kenbe zwazo. Nou ale pou n al kenbe zwazo, touye yo a kout wòch oubyen pran yo nan pèlen. Malerezman pou nou, pèlen pa nou yo pa t souvan bon. Pèlen pa nou yo pa t souvan bon, pèlen ki te konn bon yo se pèlen yon tonton mesye yo. Katiana Jules, Frida ma soeur, manman Grosita, bienvenue. E se pèlen bèjori, pèlen ti kòk, se pèlen mesye sa yo ki te toujou bon. Ben, nou menm nou pa nan rans sa. Lè nou pase a, nou jwenn zwazo yo nan pèlen an. Gon bèt yo rele toutrèl. Men nan zòn lakay mwen yo plis rele l tòt. E se bèt sa, se pou li nou te konn tann pèlen. E pèlen sa yo kòman w tann yo, tann yo swa ak grenn chadwon oubyen avèk pitimi. Nou menm malerezman nou pa t kab achte fisèl nan peryòd la, se fil sak. Nou konn dechire sak granmoun yo, dechire sak la, chèche yon bwa yo rele petasèt. Bwa sa, depi w wè l detire la, a granmoun l ap pe. M sonje mèt Simano pandan m ap pale de bwa petasèt la. Mèt Simano, humm, Bondye beni w. Chaplèt m konnen ou fè m manje nan pèlen andestral avèk bwa petasèt. Li p ap kase, l ap fè resò. Vrèman sa avèk li. Lè nou rantre nan raje a, nou òganize nou, nou chèche zwazo. Si nou pa jwenn nan pèlen yo, nou tire wòch, si nou pa jwenn, e nou pa jwenn anyen ditou, lè n pa ka jwenn zwazo, nou tonbe nan touye rat. Touye rat, on nèg, kòman n te konn touye rat, nou òganize nou, si nou 6, nou òganize nou 3 3. Chak nèg on bò. Sa e lè nou potko fò. Chak nèg on bò, on nèg gen on baton nan men l pou l pike nich rat yo ki nan raje a, ou kab pike tou, se pa rat, se koulèv. Epi chak lòt nèg yo, men yo plen wòch. Lè nou pike, rat yo soti, sa w tande a la, wòch, men rat la bò isit, men l bò isit, wòch. Kidonk, vrèman, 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 anpil, anpil, anpil kout wòch pou touye yon rat. Youn nan pi gwo mechanste ke m sonje nou te konn fè, se te mal, se te trè move. Lè nou frape yon rat, rat la pa mouri, nou konn pran li, nou mare ke li avèk yon fil, epi nou al nan yon espas ki pa gen kay, yon espas kote l p ap bay twòp dife, nou vin ak gazon, nou mete gaz sou rat la, nou pase alimèt vrèman pou nou gade rat la k ap kouri avèk dife sou li. Sa se te move. M panse ke sa, se pa t yon bon bagay ke nou te konn fè. Nou t ap detwi lanati san nou pa t rann nou kont. E lè nou kòmanse vin fò nan afè rat la, nou kòmanse vin pa dakò touye rat la de bò lantiray la ankò. Nou vin dakò pou nou touye rat la yon sèl bò. Rezon an, paske gen nèg ki konn pran gwo kout wòch. Yon kout wòch yon nèg konn voye sou bò goch la, l travèse sou bò dwat la, l pa pran rat la, l pa rete nan lantiray la, l al pran yon lòt nèg. Ki vrè, e sa te fè nou modifye fason nou touye rat yo, nou vrèman te vin fè l yon sèl bò. Tout nèg yon sèl bò, lè nou chavire agoch, tout nèg agoch, adwat, adwat, men se te plezi lan sa. Èske se te sèlman al kenbe zwazo epi touye rat avèk zanmi m yo? Non. Nou te konn òganize nou tou pou n al benyen nan rivyè. Al benyen nan rivyè, al benyen nan rivyè, pase 3, 4 èdtan nan rivyè, ap fè koule leve, ap jwe, fè karate, Wè, operasyon militè, frè Samuel. Vrèman, avèk zanmi m yo, nou te konn fè sa anpil. E lè manman nou youn tou gen yon jaden, pa egzanp, ke l ap fè, e osi timoun ke nou ye, nou bay kout men nou. M sonje nou te konn al klotire, pa egzanp, lantiray ki kraze nan jaden manman m. M sonje nou gen yon kloti nou t ap fè mwen menm ak zanmi m yo pou yon teren manman m te genyen. Toujou nan zòn nan wo. E malerezman pou nou, nou pa t konnen si n pa t dwe fè kloti la avèk bwa. Paske bwa yo depi yo sèch, moun k ap pase k bezwen al fè manje, y ap kraze kloti la pou pran yo. Nou mache chache bwa tout kote, se te yon plezi paske lè nou vini nan fè kloti la, nou pa sèlman vin travay, nou travay mwens, nou manje plis, nou vin bouyi lam, boukannen mayi, vrèman fè yon pakèt bagay. Men kloti la pa fini, moun yo gentan kraze l paske bwa yo gentan sèch. Moun yo pran tout bwa yo, malerezman pou y al fè manje. Lè manman m vin konnen se bwa sa yo n t al chèche, manman m fache, manman m di se, bon, manman m te kraze ba la nan men nou. Si m pale nou de Lewa, m pale nou de Miterson, m gon yon zanmi danfans ke malerezman, de imaj ki rete nan tèt mwen de misye, se de vye imaj. De vye imaj dan le sans ke reyaksyon yo pa t bon e sa te fè m santi bonè ke misye p ap ka zanmi m, mwen menm ak misye nou p ap kab al lwen. Misye, bon, èske m mèt site non l? Non, m p ap site non l non, ban m site jwèt non l, moun ki nan zòn nan ap konnen l, men moun ki pa nan zòn nan p ap konnen l, misye te rele Nèg Pa. Nèg Pa avèk mwen, Nèg Pa sot Pòtoprens nan vakans. Nèg Pa vini, l ap pale m de raram, l ap pale m vrèman de sa l sot viv, de ti sourit bò Rilaks, de tout bagay, Rue du Centre, Rue de la Réunion, tout bagay sa yo. Epi Nèg Pa di m, ann al nan mango, paske bò lakay mwen, gen mango ki nou respekte, nou pa pral ladan yo, men gen mango se ti chwal nou te konn rele yo, se mango pèp la. Nou al nan mango a, on pye mango fil, nou monte, epi Nèg Pa fè on zòn. Nan zòn li fè sou pye mango a, misye genyen on nich gèp, l al pase bò kote l, gèp yo sasinen misye. Misye pa fè bri, misye rete an silans. E bèl mango l ta pral pran, l tounen l pa al pran l. Misye kite m wè mango a, pou m al fè zòn nan tou. Lè m al fè zòn nan, m p ap ba nou manti, gèp yo manje m. Gèp yo manje m, Lè m ap rele, m anvi lage kò m atè, misye di, an, egare m ye, m ta pral kite gèp yo manje m pou kont mwen. Sa se te premye bagay misye te fè m ke m te fache, sa te deranje m anpil, anpil, anpil vrèman, e de misye, sa te deranje m. Dezyèm bagay ki te rete nan tèt mwen, e de Nèg Pa, se ke nou t al nan rivyè Tapyon ansanm, n al benyen, epi pandan nou nan dlo a, m pa konnen si se djake m ap djake, m pa konn si se koule m ap koule, sa k pase, e Vilne Levy, Bondye beni w. M pa konnen, e m genlè pase sou tèt misye, m pa konn si dlo rantre nan nen l, si dlo rantre nan bouch li, m pa konnen. Misye leve, epi li veye m, li veye m, li veye m, koule anba dlo a, epi l pran tèt mwen, misye fè m fè omwen 3 minit anba dlo a. E malerezman, rezistans mwen pa t anpil. Rezistans mwen pa t anpil. E donk, lè m leve sot anba dlo a, zye m wouj, bagay la te deranje m. Misye di m wi, m sot fè l bwè dlo, li menm tou fò l te fè m bwè dlo. M di, waw! Malgre vrèman m te piti, men m te rann mwen kont ke avèk misye m pa gen yon zanmitay ki kapab rive twò lwen. Si yon nèg nenpòt erè w fè a, li pa jije e kisa li ye a, li rann ou resipwosite a sou plas, m te di tèt mwen, ben non. Ben, Afro Genson, se te istwa ti flannè, ti jènjan, avèk, ben, a kiyès m pa pale? Bon, a medam yo, se te relasyon lekòl, tou sa. Men vrèman, avèk Salomon, se te toujou relasyon al nan jaden, mennen bèt bwè dlo, al chèche bèt nan jaden. M sonje m te gen, bon, m pa t twò piti pase sa non, men m sonje m te gen zanmi sa Guy Benson, Guy Benson Mésidor. M sonje tout zanmi danfans mwen yo, m pa ka rakonte nou twòp twòp istwa paske lè lan li mwens nan men nou aswè a. Men m pral jwe mizik sa a. M sonje lè m te gen 10 an, Mystique Seven Autry, men m ta vrèman renmen yon moun ki monte la a vin sonje m kèk non zanmi danfans li, epi pale m de yo. Men apati de 11 è, 11 è 40, nou pral kòmanse jwe ansanm aswè a. Pa bliye nou gen 75 dola, 25 dola, 25 dola. Nou t ap renmen jwe a 3 moun. 11 è 40, paske n ap fini a minwi pou nou vrèman jwe premye soti revizyon an aswè a. Mwen menm nèg te konn jwe mab an kachèt tankou m, men se yon kòkòb m te ye menm sista. Ou te nan jwèt manman a papa? Oh a laj sa manman m tap koupe latcha. Katiana Jules Freda, èske w sonje lè w te gen 10 an? Vilne Levy, èske w sonje lè w te gen 10 an? Frè Samuel, Samuel Jean Baptiste, èske w sonje lè w te gen 10 an? Sophia Pierre Louis, èske w sonje lè w te gen 10 an? Èske w sonje ma sœur? Èske w sonje mon frère? Èske w sonje zanmi m lè w te gen 10 an? Lè m te gen 10 an, m te estral. M te lekòl kay Wons. M te lyankou. M te bon jènjan. M te bon timoun. M te konn pase lekòl. M te konn fè bèl mwayèn. M te respekte tout granmoun. M vrèman, vrèman, vrèman te renmen peyi m. M te konn im nasyonal la. M te konn monte drapo. M te konn enjoy vakans. M pa t gen lè pou m sòti ta. Men vrèman, te gen vi noktin. Lè m te gen 10 an, lavi nan nwit pa t pou mwen. Men te gen moun ki te vrèman konn pwofite de lavi nan nwit. Èske w sonje lè w te gen 10 an, zanmi m? Pou al benyen nan rivyè frèt, pa bliye baton m te konn pran pou monte Kap nan solèy, pase leson o segon plan. Damn, nan moman yo pase twò vit, menm lasante vin yon liks, pri pwodui monte twò vit. A 15 dola m te konn fè bèl apwòch mwen, nou manje vant plen e m rete monnen nan pòch, se pa. Pandan ouragan nan mizik sa a di a 15 dola l te konn fè bèl apwòch li. M sonje lè m te gen 10 an vrèman, m konn al chèche nan raje e yon legim yo rele koupye, yon lòt yo rele lyann panye pou m voye vann Ponsonde chak mèkredi oubyen chak samdi pou yo te kapab achte jwèt pou mwen. Vrèman, vrèman lè m te gen 10 an, m te gentan gen ide pou mwen te kapab travay pou m bay tèt mwen yon seri de bagay paske lè m te gen 10 an, gen bagay si m te mande manman m yo, l te twouve se pa de bagay ki itil, se pa de bagay li pral fè sakrifis vrèman pou l ban mwen. Men m te gen yon lòt fason ke m te kapab fè l pandan manman m pral vann lalo a, pandan sè m yo pral vann lalo a, pandan yo menm y ap pote lòt komès yo nan mache a, m te toujou bay ti komès pa m al vann tou, swa nan peryòd fen dane, e nan peryòd ke nou rele Nowèl la, pou yo te kab achte zam peta pou mwen, pou te kapab achte pou mwen ti zam dlo, pou te kapab achte zam ti grenn pou mwen, pou yo te kapab achte boul lenn pou mwen, pa balon, paske balon m te konn jwenn yo se de balon tankou ti balon plastik yo, depi yo pran yon pikan, e n ap viv an pwovens, nou gen kloti nou ki fèt a pikan, balon yo pa t konn dire, sa fè nou te opte plis pou boul lenn nan, men boul lenn nan tou zanmi m, w ap kite zòtèy ou atè a wi, m pa konte konbyen fwa non, e gwo zòtèy, gwo, sa, m pa konn kòman yo rele, Oh! M pa konn non zòtèy yo non. M pa fouti konte konbyen fwa m kase zòtèy la, ala soti zong rache nan choute penalite avèk boul lenn pye atè. Vrèman, lè m te gen dizan, lè m te gen dizan, lè m te gen dizan, Mystic Seven O Three, ann fin tande mizik la epi plas a ou menm. Depi w vle monte nan ekran an, just fè m siy, just fè m siy, monte nan ekran an, vin pale de anfans ou, pa bliye, ah, nou gen 10 minit, nou ka pran 2 moun wi pou pale, nou gen 20 minit paske a 40, a 40 nou pral jwe. An atandan w vin jwe, vin pale de anfans ou, oubyen fè l nan yon kòmantè, pa kite m fè emisyon an pou kont mwen non, se emisyon pou mwen avèk ou. Pa bliye, se start nou start, an atandan nou mete tout estrikti nòmal yo, men nou vrèman vle patisipasyon pa w nan emisyon revizyon. Ay fò kot nèg ap di fanm filo kòman n ap fè l pase twòp tan nan filo kounya fò ban m afè m menm a 18 an fi gen sousi sere afè l si w pa voye bèl ti lèt pou li swa yo p ap jwe la frè m. Sonje lè m te gen dizan. Nan lari Pòtoprens ap rive m pa konn wè tout timoun sa yo. Sonje lè m te gen dizan. Anndan chanm kay la tou mezanmi m pa konn wè gen tout visye sa yo. Sonje lè m te gen dizan. Se te sou koudeta pou timoun yo tout granmoun te leta. M sonje lè m te gen dizan. Se vre m te anreta, men lavi m pa t janm pot pou non tèl eta. A dizan m te gon anvi, vit m te vle wè m grandi. M pa t janm kwè lè grandi, m t ap regrèt lè m fin grandi. Kounya m kwè wè se pa manti ke se pa menm reyalite sou rayelite, bonè nan fou sera limite. A dizan solèy lavi a te fèk leve pou mwen. Nan dizan, m pa t panse l t ap gentan kouche sou mwen. Sa se vre wi ke avan e la n t ap pise nan kabann kounya vant nou de nou l te konn se. Eeeee! Talè, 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 talè. A dizan, nou t ap pise nan kabann. Mwen menm, m ka di nou sa klè. M ka di nou sa klè, klè, klè. E manman m di m ke mwen menm, depi lè mwen gen apwoksimativman 1 an, kesyon pipi nan kabann, non. Petèt anvan 1 an, wi, men a 1 an, lè m gen pipi, m te toujou konn kot vaz la ye, sa nou rele po de nwi an. M te toujou konn kote l ye, m gen pipi, m al pipi. E lè m kòmanse pi gran, grann mwen pa t konn vle lefèt ke m te konn dòmi a grann mwen, grann mwen te konn di m se ti gason m ye, ki bagay vin pipi nan vaz sa, sot deyò a al pipi minwi, inè, dezè di maten an, mwen toujou deyò a depi m gen pipi, m al pipi deyò a. Kidonk kesyon pipi nan kabann Ouragan ap pale la nan mizik la, li pa konsène mwen menm frè Wisly de Liancourt, m pa konn si l konsène w, ou menm Katiana Villeneuve Levy, Sofia Pierre Louis Samuel Jean Baptiste, m pa konnen èske pipi nan kabann nan li konsène Maestro Watson Doralus. Te fèk leve pou mwen nan dizan, m pa t panse l t ap gentan kouche. kouche sou mwen. Sa se vre wi ke avan e la n t ap pise nan kabann kounya vant nou de nou l depann 5 è pa dwe pran moun ladann. Gladimy Jean gran frè, kòman nou ye? Zaboka ak veritab te konn pouri sou pye. Chak katye pou pran te konn met komite sou pye. Tankou bèl tèt manyòk fleri, manman m te toujou fleri. Wi n te gen pwoblèm peyi an pipi m potko peri. Se moun ki te konn bwote dlo kounya sa kote moun se dlo pa gen anpil vis ak defo fatra nenpòt te lòt bò dlo anvan m t antre nan klas soudye m te toujou konn byen klere men pa gen bon chay ankò kounya se politisyen yo ye. M sonje lè m te gen 10 an m te konn fè move rèv depi nan maten mwen te wè kadav. M sonje lè m te gen 10 an wi se vre m te gen yon rèv. Oh! Gladimy nou la n ap goumen. E kesyon antèman, kesyon antèman, lè antèman ap pase m te toujou renmen al gade paske m abite nan yon ri, e m leve nan yon ri ki te gen simetyè. Lè w ap kouri ale do tounen epi granmoun gon jan l rele w tounen. Tounen! Gon mit yo te met nan tèt nou. Depi w al gade antèman e avèk do, avèk tòs ou nu, san mayo sou ou, lonbrit ou ap pouri. Mezanmi goumen timoun goumen pou bagay sa. Lè w wè w pa gen tan pran mayo a w bare devan lonbrit ou pou mò a pa pran lonbrit ou. O Letènèl! Nan anfans mwen vrèman, vrèman, vrèman se te yon bèl bagay. Gladimy, m t ap renmen wi ou fè yon ti pataje ekran avèk nou pou kèk segonn, si sa p ap deranje kanmenm, pou pale nou de anfans ou, de kèk zanmi danfans, si ou sonje yo. Mwen menm, mwen sot pran ti tan la, m pale de pa m yo, de sa ki te fè m byen, de sa ki te bon, bon jan zanmi mwen, ki toujou zanmi m, e gen lòt tou malerezman nou te oblije koupe pon an paske relasyon yo, yo pa t bon, yo t ap antrene nou pi mal. Gen m p ap site non ditou paske vrèman, nou pa t, nou te kontanporen, sètadi nou t ap leve nan menm epòk, nou youn te konn wè lòt, men yo te tèlman renmen batay, yo te tèlman pa t sou menm longè dond avèk nou, manman m te ban mwen strik entèdiksyon pou yo. Ann fin tande mizik la non, moun ki vle a kounye a, plas la pou ou. Men se pa t pou pita pou ta m pi grav. Sonje lè m te gen 10 an. Lè yon moun tonbe nan lari tout moun te pè. Pa bliye w ap swiv revizyon. N ap revize ansanm, n ap aprann ansanm, n ap tounen al gade ansanm, epi n ap fè koreksyon nòmal yo pou n kapab gade nan ki kout men nou kapab bay sosyete a pou li avanse vrèman nan yon lòt direksyon paske lontan sa te pi bon, lontan sa pa t konsa. Sonje lè m te gen 10 an. Lè yon moun te nan bezwen m te konn pote kole kot jenewozite sa. Mwen konn tande papa m k ap di antouraj li gen medizan. Petyonvil nan jalouzi w ap jwenn anpil ayizan. Se pa koze jodi a, se depi lè m te gen 10 an. Vire cholye kò w wòt vwazinaj k ap di betiz. Sonje timoun te konn teke mab, jwe lalba, sote kòd. Jwe marèl, pèch, nagode li fè dezòd. Plezi m se te jwe ak poupée ki gen tèt kale. Fann bouch li, mete manje, chache fwèt kale. Jou papa m te met men sou mwen se te yon veritab spektak. Moun sou de ran ap bay bas nan dada m frèt ap fè spak. Malawòya lè manman m ap manje m ap tann rès nan bouch mwen se pa l la k te pi gou, pa gen manti pyès. Gen kèk jou dimanch yo te konn mennen m sou plas. Bwè fresko ak pistach pou yon pyas. Monte balansin tounen lakay pa t gen anvi. Se te de ran dlo de ran lari pou m tounen jalouzi. Sonje lè m te gen 10 an. Lè yon moun tonbe nan lari tout moun te prè pou ede l. Kote lanmou sa? Sonje lè m te gen 10 an. Lè yon moun te nan bezwen l te konn pote kole kot jenewozite sa. Sonje lè m te gen 10 an. M sonje. Gladimy Jean èske w sonje lè w te gen 10 an? Lè m te gen 10 an. Lè m te gen 10 an, m sonje m te genyen tonton m, kouzen m, kouzin mwen ki te abite anndan Site Solèy. Ernst Kenizan, kouman nou ye? Tout bagay anfòm? Ou sonje lè w te gen 10 an, patwon? Ou anvi vin di nou kòman sa te ye? Si w vle vin di nou, vin di nou. Men vrèman, e tankou m t ap di l nan kòmansman emisyon sa a, mwen vini avèk ide sa a, avèk pwojè sa a, se sitou pou nou kapab ede rekonstwi sosyete a, ede epi pwopoze de bagay. Nou ap fè de pwopozisyon ki se de trè bòn pwopozisyon, men nou gen yon seri de bon bagay ke nou kite dèyè. M panse ke ki kab sèvi nou toujou. Gen bagay nou panse ke ki ki pa enpòtan ankò, men ki trè enpòtan. Se yo ki te baz sosyete a, se yo ki te kòl ki te kenbe sosyete a, ki te fè timoun respekte granmoun, ki te fè moun respekte tèt yo, respekte pèsonalite yo, ki fè ke moun te pè livre yo nan yon seri de deriv. Mwen panse ke fòk n al chèche bagay sa yo. E youn nan bagay ki trè enpòtan pou nou regade, se nan anfans nou, se kiyès ki te antoure nou, kiyès ki te zanmi nou. Mwen menm mwen sot pale nou de Peterson Dulciné, de Leroy Kerlens Dulciné, de Leroy Salomon Mestique, m sot pale nou de Forgenson Domil, m pral zanmi avèk Denes Paul nan ta, men m te gon lòt zanmi nan anfans mwen, banm ba nou blag sa non. Banm ba nou blag sa de yon zanmi ki te yon gran frè Denes, nou pat zanmi pou lontan non, men nou te fè yon ti tan zanmi, e se te nan peryòd kote vrèman m te kòmanse, m te kòmanse al chèche ti mennaj. E pi, ah, ok, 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 ok. E Ernst nan travay malerezman, Ernst pap ka, Ernst pap ka vin pale nou de anfans li. Men zanmi sa ki rele Obed, Obed Paul, e mwen ma Obed, nou te gen, nou te gen yon sib. Nou te gen yon sib, e nan nosyon flannè mwen menm avèk Miterson epi Obed chèche yon fason la pandan m zanmi a Forgenson nan mennen Forgenson lakay li. Forgenson waka pou pa w! Fò m al chèche l li menm avèk ti frè l Richcard. Nèg sa yo granmoun mwen kounye a. Lè m di granmoun mwen an, kidonk lè nou wè nèg sa yo, e si m di yo se mwen ki te konn ap pwoteje yo nan lari pou yo pa pè, pandan m ap pwoteje yo a 8 è fò m gentan rantre lakay mwen, si m rantre a 8 è 30 m ap pran anpil baton wi. Fò m al chèche yo anwo simetyè a lakay papa yo pou m mennen yo vin dòmi ak grann yo chak swa. E si m pa monte, fò gen zòn nan difisil pou l desann li menm. E Obed fè yon fason, yon sware, pandan m fin mennen Fògenson antre lakay li, epi Obed di m, ann fè yon ti pati non. M te gen bekàn, e m pati a Obed, Obed ap chèche zanmi m, paske m te yon ti jan parèt flannè. E lè m di nou flannè a, bon jan flannè. E pa flannè gwo vant tankou Ernst non. Epi, misye mennen m yon kote, misye mennen m yon kote, misye mennen m yon kote, nou rive, nou kanpe deyò. Nou kanpe nan yon zòn, yon zòn ki gen yon tèren foutbòl. Nou kanpe, nou kanpe, nou kanpe, prè de 2 zèdtan kanpe, marengwen, fredi, epi apre kwa misye di m ann ale. Plizyè fwa misye fè menm bagay la. Lè m di misye, sa w vin fè la? Misye di, monchè, men kiyès m bezwen la? Men kiyès tèl moun m ta renmen wè pou m pale avè l, m ta renmen w pale avè l pou mwen. Mezanmi, se youn nan istwa m p ap janm bliye. Klass gen yon mizik li fè sou sa. M byen kontan vant ou pa gwo ankò, patwon. E. Pa bliye non, pa bliye, pa bliye, emisyon sa a rantre la gras avèk D7 e Johan Services LLC, se yo menm ki sipòte nou, se yo menm ki ban n lajan aswè a pou n jwe avèk ou. Wè m t ap di ke, epi misye di m monchè m ta renmen w di fanm nan m renmen l. M di misye, li di mwen. Epi yon lè n ale bonè, n ale bonè, 5 è 30 pral 6 è, li te kòmanse fè nwa epi nou wè fanm nan ki t ap jwe nan zòn nan, epi m apwoche fi a, mwen di fi a, kòman l ye? Li te konnen m, le fèt ke m pa yon timoun ki te twò dezòd, lè m, e mwen k abòde yon moun, moun nan souvan ofri m yon minit pou l tande m kanmenm. Epi, m di l, yon mesaj yon moun ban m ba ou la. Kòman m te di l? Èske m te gentan gen tout, tout bagay sa? M pa konnen. Men m sèlman di l, entèl di m li renmen w. Entèl di m, yep, pale pou tèt ou, pale pou tèt ou, se non mizik la sa, Ernst. Lè m di fi a sa, fi a di m e vre, poutan mwen m pa renmen entèl non. Mezanmi, m pa fè 2 bagay, m pa fè 3 bagay. Li just di m, li pa renmen entèl, li pa renmen Obed. Obed! Ou p ap gad live la, m konn sa. M pa konn si w ap jwenn yon moun ki ba w nouvèl la. Men vrèman, ou te gen rezon lè w te reyaji a brother. E fi a just di m, m pa renmen Obed non mwen. Ditou, ditou, ditou. M di e vre? E mwen? Demwazèl la di m li pa renmen Obed. Rapid vit, m tou voye Obed deyò. M voye Obed deyò. Men kòm se mwen k la, fi a pa renmen m tou non. Kòm se mwen k la, li pa. Li pa di m, li di m, m pa konnen. Ah, depi w tande m pa konnen, gen espwa kanmenm. Gen espwa kanmenm. E sa w tande a, aprè m fin di sa, m tounen m al jwenn Obed, m di Obed, fi a di l pa renmen w non, pa gen posiblite non, bagay sa yo. Epi demen si Dye ve, m bay Obed koulè mawon an. Obed chèche m, li pa jwenn mwen. Aprè demen, m pran mitè zòn, m pran bisiklèt mwen, gaz nan zòn nan. M ale nan lè m konnen Obed p ap nan zòn nan, m ale depi lè sa. Men fò m di nou tou mezanmi, m fè 4 an ap koze a fi a. 4 an lè nou vin renmen, nou renmen pou mwens ke yon mwa, mwens ke yon mwa paske lè nou vin renmen an m te gentan ret Pòtoprens, nou renmen pandan m al nan yon vakans yon semèn, e aprè kwa m tounen ankò nan mwens ke yon mwa, m kwè nou youn pa t janm di lòt nou kite, men vrèman m kwè m ta pral fè yon long peryòd m pa ale an pwovens, ben bagay yo te vin oblije e chak moun te vin oblije fè wout yo vrèman, men son moun m toujou gen anpil respè pou li, ki gen anpil respè pou mwen. Men anndan istwa mwen menm ak Obed la, lè Obed vin kòmanse, men anvan sa, anvan sa, lè m wè fi a ap plede fè m vire, fè m vire, zanmi e pasyans yo rele m menm wi, e pasyans menm yo rele m. Lè m wè fi a ap plede fè m vire monte desann, vire monte desann, li pa janm, li pa janm dakò renmen avè m, epi m vin konn mennaj fi a, m konn mennaj fi a, epi m wè sètènman ke fi a renmen, ke fi a renmen. Lè m di w 4 an mèt la, se pa 4 an kòmsi chak jou, chak mwa, chak semèn non. Pandan 4 ane, chak fwa m wè fi a m damou, chak fwa m pa wè l tou m bliye bagay konsa, e timoun m te ye sa m te konn nan tout bagay sa yo. Tout rèv mwen se te pou m te gen yon, e youn nan bagay ke m te toujou genyen, se ke fi a pa t nan laj mwen. Fi a te vrèman pi gran pase m, e se premye fwa m pral tonbe damou yon moun ki, apa m itilize gwo mo tonbe damou, m te renmen yon moun ki pi gran pase m, yon moun ki te gentan gen vrèman plis eksperyans ke mwen. Epi yon lè, m al kote, m al kote fi a nan yon aprèmidi, pi bonè ke lè Obed la. Epi, kiyès m wè k ap pase nan zòn nan, se mennaj fi a k ap pase sou yon bisiklèt. M pa konn si se mwen misye wè l ap fè yon bagay epi bisiklèt la biw misye tonbe sou bisiklèt la. M di e kou misye ki te pou kase. Non sèlman di kou misye ki te pou kase a epi m di vòlè kabrit la. Yo di m li vòlè kabrit. Woy! M chèche pwoblèm bay tèt mwen. Sara! Ma Sara Fief! Comment vas-tu ma chère? Oh mezanmi m ap chèche vèni nèg la. M pral konn tèm vèni an lè m rantre Pòtoprens nan baz lajenès Klèsin. M ap chèche vèni misye pou m te kapab bay fi a petèt on nouvèl pou m di fi a men kiyès wi nèg ki avè w la ye si w pa t konnen men kiyès li ye. Mezanmi fi a al rele. No brother, e pa kabrit Didi a. Ok, m pral bay pèp la istwa kabrit Didi a anvan m kòmanse jwe, anvan m kòmanse jwe, men kite m fini avèk istwa fi sa. Epi, m di dam nan sa, dam nan al rele mennaj li wi. Dam nan al rele mennaj li, dam nan di mennaj li tout kareman, mwen joure l vòlè kabrit, mwen di l konn vòlè kabrit, yo te kenbe l, yo te sesi, yo te sela. Misye ki te pi gwo nèg pase m, ki te nan baz, ki te bon. E lè m vin grandi, m wè nèg yo te timoun, nèg yo pa t ka fè m anyen. Men lè m te timoun nan, lè m te timoun nan, lè m te timoun nan, vrèman, m gen yon seri de bagay ke mwen pa t. Gen bagay malerezman e ke mwen pat e ke mwen pat gen bagay ke mwen pat e mwen pat mezire. Epi nèg yo rele m on lè pandan m ap sot pran dlo pou nèg yo fè bwa mwen. Nèg yo rele m e Patrick Alcime Jean Marie poze son w na jere son lòt lè kounye a kite m sèvi piblik la. E nèg yo rele m pou ke mwen yo fè bwa mwen, nèg yo poze m kesyon. Bon. Mwen sezi lè mesye yo poze m kesyon, de rezon mwen sezi. E la premyè rezon m pa t panse ke fi a t ap trayi m. M pa t panse fi a t ap trayi m pou mwen e fi a pa t renmen avè m, se pa paske l pa t renmen m, se paske fi a t ap fè kapris. Se sa m te konprann, m te di bon, yon moun ou renmen Pou ki rezon pou l al rele lòt moun pou l di bagay. Menm gon bagay m pa t janm konprann ke se mennaj li, tout sa m di de mennaj li l ap deranje l e mennaj li tonbe devan l lan, m di se pou mennaj li se kou l ki te pou kase, pye l ki te pou kase vòlè kabrit la. Men m pa t mezire konsekans pawòl mwen yo. Mwen ekskize m, e kounye an la, kòm mwen grandi devan demwazèl la, devan misye e tout zanmi l yo, e pwopo yo, yo te lèd, yo te mal tonbe, yo vrèman pa t gen plas yo, men tout sa yo se te pou m te kapab konkeri e fi sa a ke mwen te vle, malerezman ki pa t vle m, ki ta pral fè m fè yon kous de 4 an. Men pou m fini sou istwa lan, se pa sèlman e kesyon sa non, se ke Obed kounye an pral reyaji. Lè Obed vin wè, bon se bagay sa wi ki fè m pèdi Obed kòm zanmi. E bagay sa k fè m pèdi Obed kòm zanmi. E nou pral vin pale pi devan, nou youn pral vin salye lòt. Men vrèman vin pral pa gen relasyon zanmitay ant mwen menm ak Obed ankò. Obed e vin konprann ke m ap m vrèman jwe yon kou a Miterson pou m pran fi a. Epi Obed leve byen deside yon lè pou l pote manman m plent pou mwen. M ap sòti, m pral nan dlo, epi m gade m wè manman m nan ri a ki kanpe k ap pale avèk Obed. M di, Eh! Sa moun sa yo ap diskite la a? Lè m ap apwoche bò manman m nan, epi se moman Obed ap fin eksplike manman m istwa lan, men Obed pa al di ke li voye m al koze pou li m al pran fi a non. Obed al di manman m ke, e ou konnen entèl te zanmi m, chak swa, byen ta, e Wisly pran plezi li, l ale nan lakou moun yo, chita moun yo konn bezwen al dòmi, e li pa vle kite y al dòmi, m tande moun yo di y ap kenbe l, y ap bat li, y ap voye pipi sou li. E paske l ap foure kò l nan. M poko parèt manman m di m, ah bon! E vre? Han! Enben, wa sòti leson ankò m wè w. Wa sòti leson ankò m wè w. Kidonk, Obed ale, li jwe kontratak, li, m atake, Obed kontratake, l al mete e vrèman presyon bò kote manman m sou mwen, bò kote manman m, pou ke manman m pa kite m sòti ankò leswa, paske li voye m koze a yon fi pou li, e misye pa t panse ke m te koze pou li. Sa rive m 2 fwa wi, pandan m pi gran, e m abite Dèlma 75, Shabba voye m koze a yon fi pou li, m koze a fi a pou Shabba, Letènèl papa m nan. Letènèl fi a sèlman k temwen. Letènèl dezame ki temwen ak fi a ke m koze pou Shabba. M fè tout tan yo nèt ap koze pou Shabba, fi a deklare l pa nan Shabba, li pa vle Shabba, se mwen l vle. Jiskaprezan, ni Jesmik, ni Claude, ni Shabba, Natoun, David, youn pa janm kwè ke m te koze pou Shabba, se sèlman fi a avèk Bondye epi mwen menm ki konnen ke m te koze pou Shabba. Kidonk, bagay sa yo rive m anpil. Kounye an, ban m ale nan istwa kabrit Didi a non, mèt la. E, bò lakay mwen te toujou gen jèn gason ki pi gran pase m, jenerasyon anvan m yo, ki renmen bay blag. Ban m salye kèk non ladan yo non. Paul Roberto, Gédéon Stephen, Mackenson Joseph, ban m site kèk non malerezman ki pa la ankò. Kèk non ki pa la ankò, Jules Benson, ki malerezman regrete memwa, premye sipèsta m konnen nan foutbòl, Jules Benson, bèl goche devan letènèl, bèl elye goch, e m pa gen tan pou m pale nou de sa nan lòt emisyon, men e nan ekip sa te gen Gérard Joseph, kiyès ankò? Te gen Didi tou, te gen anpil jèn gason ki renmen vin bay blag. Rony Frene, m bliye mèt baz la, Rony Frene. E lè w tande mesye sa yo reyini 8 è nan maten, 8 è 30 nan maten, y ap bay tout istwa nèt ki genyen de 8 è jiska 3 zè, gen k pral manje, ki retounen, gen k bagay. Men vrèman, devan kay Ton Bwa Lobe a, nan Estyal, devan ti gerit Rony an, la se ton ba, se gon bèl pye bwa chèn. Li te bay anpil frechè. E, epi, on maten, mesye ap bay blag, bay blag, bay blag, bay blag, blag. Lè w tande yo fin pale de foutbòl, pale de tout bagay. Roberto te renmen tande Radyo Ginen, te gen yon jounalis nan epòk la ki te rele Rodriguez. M pa konn nan ki radyo misye te ye. Lè w tande Roberto fin tande l, Robert gen pou l vin rakonte w tout sa jounalis la te di. Se premye moun mwen menm m te panse ki t ap tounen yon gwo jounalis espòtif. Malerezman, misye pa, se pa sa m remake. Men vrèman, epi blag ap bay, nèg ap ri fawouch, nèg ap ri. Mackenson pa gen nèg fawouchè tankou Mackenson. L ap envante istwa, epi l ap bagay. Angelo Joseph, te nan ti ekip dèyè, men Angelo Joseph pa t gentan fawouchè tankou nèg sa yo. E mwen menm, yo te admèt mwen nan sèk la, m pa gen dwa pale, men yo te admèt mwen pou m swiv. Estrial sou map la, m si ke w konn tout sa m ap di la, frè m. E pi, nèg yo ap pale, nèg yo ap pale, nèg yo ap pale. La m ap pale de Ton Nogè, de Ton Nogè ki se papa Didi. E pi, blag ap bay, blag ap bay. Ton Nogè sot kote l soti, l kanpe, li la, li la, l ap swiv, l ap swiv, l ap swiv, l ap swiv. Li di, mesye, ban m di nou yon bagay. Tout bagay fèt pou pale. N ap bay blag la, n ap ri, se vre. N ap bay blag, n ap ri, n ap. Men, tankou kabrit Didi a, mesye. Kabrit Didi a pèdi nèt. An konsa nou chita la epi kabrit Didi a pèdi. Mezanmi, baz la kraze. Baz la kraze paske te gon sitiyasyon e vòlè kabrit ki te kòmanse nan zòn nan, chak lè w leve ou tann yon de kabrit pèdi, yon kabrit pèdi, epi nan semèn nan se te Didi, malerezman, se te Didi ki te pèdi kabrit li, men se Nogè, ton Nogè se te papa Didi, epi misye vin mande nou, èske nan tout blag n ap bay yo la, èske kabrit Didi a li pèdi? Èske, mwen menm, m konprann bagay la nan yon lòt sans, malgre m te timoun, m konprann misye vin mande èske kabrit Didi a pa nan men youn nan nou. Youn nan nou ki chita k ap ranse la. Mèsi Estrial sou map la. Rodriguez Alan Etienne ki te nan Radyo Ginen, vrèman, se te yon jounalis ki bay anpil detay. M ta renmen konn kisa mesye sa yo devni. M ta renmen konnen, m ta renmen moun pale m de mesye sa yo. E petèt nan yon lòt emisyon, n ap gen chans pou nou pale de sa. Mwen te fè tout tan sa yo ap fè rale yo, se sitou paske pa t gen moun ki te deside vin pale de anfans yo, de zanmi danfans yo. Aswè a, e m te fè tout tan sa. Nou rete 18 minit nan emisyon an. 18 minit, ki mizik m ta jwe pou ou la? M ap jwe yon mizik pou ou, epi rès la nou pral jwe ansanm. Moun ki vle jwe, monte nan ekran an, nou pral jwe ansanm, nou pral nan konkou a, 25 dola sou moun ki genyen, chak moun ki genyen nan jwèt la. N t ap swete jwe a 3 moun, men èske n gen posiblite pou n jwe a 3 moun la ankò? Non, nou kapab jwe a 2 moun nan 18 minit. Ou, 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 ou. Ok. Ok. Ban m ale konsa avè w. I'm sorry. Epi bim. Rock Fam Lame a ki nan moman n ap pale a la ap fete 20 tan. 20 tan e Rock Fam ki pral fete 20 tan, ki pral soti yon nouvèl albòm nan mwa novanm nan, se 18 novanm, se 18 novanm sa mwen si ki pral fè mesye yo 20 tan. E pou 20 tan yo, malgre chak moun te yon bò, chak moun te fè yon wout pou kesyon biznis yo, pou kesyon de fanmi yo, men mesye yo, yo reyini ansanm pou yo ofri popilasyon, pou yo ofri fanatik yo, yon nouvèl albòm. Se pa paske mwen kretyen ki fè mwen pa toujou apresye sa m te konn apresye. Youn nan bagay ki gen, se ke lè m pa t kretyen, m kwè apa de kesyon fanm ke m te konn gen anpil, m te renmen fi anpil, m te renmen kanaval, rara, bagay sa yo. Men m pa t moun ki te konn foure kò m nan sa k pa bon. M pa t janm apresye, m pa t janm sipòte sa ki pa bon, sa ki pa bèl. Se sa ki fè, malgre m kretyen, a yon degre mwend, mwen toujou kontinye sipòte tout moun k ap fè sa ki pozitif, paske mwen kwè ke, e prefere m, prefere m te gen 1000 atis k ap chante, k ap chante lanmou, k ap chante de bagay, olye m te gen 10 bandi, olye m te gen 100 000 baz bandi. Prefere chak zòn se te yon gwoup mizikal ki t ap chante, ki pa t ap chante mizik levanjil, ki pa t ap adore Bondye, men ki t ap fè mizik, ki t ap fè mizik pou fè moun kontan, pou fè moun danse, olye ke m te gen tout moun sa yo a zam. Vrèman, m te plis renmen lè te gen miltiplikasyon gwoup rap yo, olye ke nou te genyen miltiplikasyon baz bandi yo. An nou tande non, se toujou pou raple nou lanfans nou, lanmou lekòl, Rockfam lame a. Mwen menm avè w gen twòp ane n ap chita ansanm pòtapòt. Fason youn bay lòt afeksyon, pèsonn pa ka di love sa twòp. Yeah. Kaye w se kaye m, kreyon m se kreyon. Ou fin gade m nan voye bèl ti mesaj nan akòdeyon. Mezanmi kote nou? Nou medite ansanm, nou etidye ansanm. N gen pou n tann lè egzamen rive pou n revize ansanm. E m lè je n sou tablo men w nan men m an pa pran. O Bondye, gade yon bèl kado ou ban mwen san lajan. Aprè lekòl pou n al travay matafizik. Epi n gen pou n fè ti koze ba konsèy pou papa k pitit. Se ou menm menm ki fè m konn definisyon mo k rele lanmou. Depi m gen w bò kote m mwen pa konn sa yo rele grangou. Se premye love nou, istwa nou pap janm bliye, love nou, se la nou te kòmanse, klas nou. Se pa fòt mwen frè Samuel si w pa konn mizik yo men se pa bliye emisyon revizyon nou la pou n fè pwomosyon pou bon bagay, pou sa ke nou detwi, sa ke nou jete ki ta kab itil nou pou n ranmase sa ki vrèman kontinye ap detwi nou yo. Se sa k fè nou retounen nan anfans nou, nou retounen kote vrèman sous la te ye a, sa ke nou pèdi. Men palan de sous, se pa sèlman sous denspirasyon, se de bagay non ke nou pèdi, men nou vrèman, vrèman, vrèman pèdi e yon pakèt sous, sous dlo ke m te konnen, m sonje bò lakay mwen te gen yon sous yo te rele sous an Magololo ki seche. Vrèman, m sonje twòp bagay nan anfans mwen ke m pa ka pa pataje avèk ou. Ann fin tande mizik la non. Frè Samuel ou vle jwe? Ou vle jwe frè Samuel? Si w vle jwe ou mèt deja lanse. Ou t ap pale m de limyè talè a. Siveye lè m sou tablo nan klas la pou m pa fè erè. Lè w ap gade m jan w di m je t'aime menm pwofesè a pa ka wè. Tout zanmi m ap tcheke w san reflechi se mwen w chwazi. M pa gen laj pou m konprann si se pou ou yo ban m lènmi. Se pa ti mizè lanmou lekòl sa pote pou mwen. Jalouzi ti zanmi dèfwa konn fè pete pou mwen. Aprè lekòl rive lakay nan telefòn nou pale. Nenpòt bri yo tande kouri fèmen son pa di m ale. Ou se kamarad de klas mwen, ansanm pou nou chita, pou lòt jènjan pa pran plas mwen, m pap absan ni an reta. Pou ou se premye devwa ke mwen redije o pwòf, bese m salè ton revwa, lafòs rive san anvlòp, konnen pa premye kondisip k ap ba w kout boulet powèm, men tankou Jan Vesèl disip le dou Jezi èm, depi se ou ki sou tablo a, tout kò m gentan imid, pou m avanse se sèl pa do, baby ou konnen m timid, admire w chak jou nan klas la, sèl sa m gen kòm eprèv, yon ti beze sou bouch sèlman sifi kòm yon prèv, pou m ka wè w chak jou m leve m rayi konje ak grèv, si Bondye ban m pou Adan, se ou m chwazi kòm Èv. Lanmou lekòl Rockfam, se te pou nou vrèman toujou e fè revizyon. Frè Samuel pa dakò jwe aswè a, Frè Samuel pè. E jwèt nou yo pap di, se sitou pou nou fè pwomosyon pou lim nasyonal Dayiti. Youn nan bagay m ap voye w al aprann, Frè Samuel, al aprann im nasyonal la an kreyòl e an franse. se ke nou p ap sèlman fè chante, men n ap jwe sou mo yo, sou fraz yo, si sa w konprann ladan yo, e n ap jwe sou jewografi lokal la, n ap jwe sou istwa Dayiti, n ap jwe tou sou lòt detay. Maten an, m tonbe sou yon Li 50 wi, m genlè pap jwenn yon moun ki deside pran yon ti kòb nan kòb nan kòb D7 nan. E e pa ou menm sèlman non frè Samuel, gen gwo chèf frè. Kòman m te vin avèk konkou sa? M te vin avèk konkou sa se paske m te renmen al nan match seleksyon an epi ase souvan m konn remake anpil nan jwè nou yo, yo pa konn im nasyonal lan. Men m te vin pouse refleksyon m al pi lwen. Nan politisyen, nèg ki okipe gwo pòs, ki konn prezidan peyi a, ki konn senatè, ki konn minis, direktè jeneral, majistra kominal, depite, yo pa konnen menm yon stròf non nan im nasyonal la. Yo pa konnen yo, yo pa respekte yo tou. Pi fasil ou kapab jwenn yon polisye konnen im nasyonal la an Ayiti, rezon an se paske nan akademi an yo strik sou sa, yo strik sou sa, yo fè yo aprann yo, yo peze sou sa ki kapab fè w jwenn yon polisye. Men m ap mande m èske kou polisye a kite akademi a, èske l pa bliye bagay im nasyonal sa a? Paske vrèman, se fason pa m pou mwen menm pou mwen sipòte e sa ki genyen lakay. E monte drapo anpil moun maten an m sonje Patrick kap di m li menm pou jis li kite lekòl Patrick gen prèske 50 an la Patrick di m li pa janm monte drapo on fwa kòd kap monte drapo a li pa janm manyen l on fwa on sèl jou yo te pran klas li a pou ke se nan klas li a moun ki dwe tire fil drapo yo sòti jou sa l an reta volontèman l an reta pou l pa monte drapo paske Se malerezman youn nan bagay ke nou pèdi. E mwen aprann ke dan le tan, lè drapo ap monte, menm si w te prese, kèlkanswa jan w te, dayè mwen menm mwen te kòmanse l, m te lekòl lise Tousen, lè w pral pase bò palè nasyonal epi l fè 5 è, yo pral desann drapo, kèlkanswa jan w te ye an fò w kanpe. Kanpe, retire chapo nan tèt ou pou salye drapo a k ap desann. Ben, menm si mwen menm, pandan m ap kesyone tèt mwen la, m pa konprann poukisa desann drapo chak jou a, men mwen panse ke la montée du drapeau se byen. Gen moun nan ansyèn jenerasyon jiska prezan, lè y ap pase yon kote ke drapo l ap L ap monte, yo kanpe, yo kanpe, wete chapo yo, pran posti militè pou salye le drapeau ki ap monte paske se fyète nou, se idantite nou, se atravè sa yo konnen nou. Anvan yo wè nou kòm nwa, anvan yo wè nou kòm moun, anvan yo wè nou kòm entelektyèl, kòm pwofesyonèl, yo wè nou dabò kòm Ayisyen e notre identité se le drapeau. E drapo sa gon chanson ki akonpanye li, gon kri, gon pawòl, gon bagay ki sòti anndan nou ki akonpanye l chak lè w ap tande l se avèk frison, chak lè w ap chante l se avèk fyète paske w ap eksprime yon santiman ki nan ou, w ap eksprime yon bagay ke okenn lòt nasyon pa kab konprann, sof si moun sa li menm li ta genyen yon atachman avèk peyi pa l, avèk patri pa li. Men lè ou pa genyen atachman avèk la patri, sa vin fè ou neglijan depi anndan lakay ou. Ou fè bwi pou deranje vwazinaj, paske pou ou menm lè vwazinaj la deranje, l pap gen konsekans sou sosyete a. Pandansetan, Si w deranje vwazinaj la, li gen dwa al nan travay li demen l pa kab bay randman paske w te fè l mal dòmi. Lè travay li pa bay randman, ekonomi peyi a kòmanse pran frap. Ou pa janm rann ou kont ke gon seri de ti detay, lè ou pa respekte yo, ou deranje tout chèn de vi peyi a, tout chèn de vi e sosyetal la, ou pa janm konnen sa. Men vrèman, Emisyon sa a, li la pou li aprann nou sa. M te vrèman ta pral di nou ke maten an, pandan m t ap prepare emisyon an, epi nan lespri m, gen yon ti chante ke nou te konn chante nan 18 me, m sonje Mèt Gary, m pa konn si Mèt Gary la, si Mèt Gary pa la ankò, paske moun ann Ayiti mouri nenpòt kòman, yo vide moun atè nenpòt kòman, men se te coach nou nan kesyon 18 me, se te coach nou nan kesyon 18 me, E nou te gen vrèman lekòl Mix Pèlerin Estral, Pastè Irons. Mezanmi, m ap gen pou m vin pale nou nan jou yo la de Pastè Irons e regrete memwa. E se lekòl kote m fè tout klas primè mwen. Se te youn nan lekòl pandan 2 a 3 zan sou tout komin Lyankou. Ban m di sou tout komin Vèrèt, paske Lyankou potko komin alepòk, Lyankou te premyè seksyon kominal. De Estral a Morodwè, kote nou te gen santral 18 me nou, ke malerezman gang Zavyen an pran nan men moun Lyankou. Pa t gen yon meyè ekip 18 me ke nou pandan plizyè ane ke Gary te coach nou an, e nan chante nou yo, nan make pa nou yo, nan koregrafi nou yo, vrèman, se te bon avò, se te bèl bagay wi, lè n nan 18 me a kantin, paran nou ap mache avèk kantin manje pou nou, pou n al manje pi devan, pil ji, pil bagay glase, se te peryòd yo m te renmen wi, 18 me, paske n ap byen manje, paske tout paran vle fè bèl manje, si w wè paran gentan konnen l p ap gen kòb pou l fè manje, l tou di w ou pa prale. L ap apwoche de minwi, nou pa jwenn moun ki jwe, nou pa jwenn moun ki pataje istwa danfans yo avèk nou, de zanmi danfans yo, men vrèman, nan tout zanmi danfans mwen yo, mwen salye yo tout, Èske gen ladan yo ki pa la? Oh non, Dieu fait grâce, yo tout la. Men kisa m te vle pataje avèk nou ki fè m te vin nan kesyon 18 me a. Gon mizik, s on chanson ki ekri pa Edouard Tardieu. Edouard Tardieu ekri chante sa a ke mwen vle fini emisyon avèk li. Menm si vwa m pa bon, m gon rim, m gon grip, men m ap eseye kanmenm paske s on chante ki plen de vi, s on chante ki plen d'emosyon, s on chante ki plen de fyète. Lè w ap chante l, e li rele Fierté Haïti, e li pati konsa. Nous te voulons, chère patrie, puissante et forte à tous les yeux. Nous te voulons terre bénie, digne à jamais de nos aïeux, libre et prospère étant léguée à leurs enfants, nous qui t'aimons, avec ardeur dans la mêlée, pour ton salut, nous lutterons. Hantes nos jeunesses étudiantes, hantes nous les grands, nous les petits, demain la gloire d'Haïti. Les cœurs joyeux, l'âme fervente, toujours en avant nous irons, la tête altière et haut les fronts. Yo! Vrèman, lè n ap chante, chante sa pandan n ap make pa e kòm dè militè, si e avèk frison, se vrèman avèk fyète. E malerezman pa t gen larmes aux yeux paske mwen menm nan peryòd mwen t ap chante yo, m te santi m fyè men m pa t tèlman konprann yo. Men chak fwa sa yo remonte nan tèt mwen, se toujou de bon moman. E souvni dantan m yo tèlman remonte nan lespri m, mwen di poukwa pa pou m pa vin pataje yo avèk ou. Mwen sèten ke ou gen yon pakèt tou pou pataje avèk mwen, pou pataje avèk abone radyo sosyal yo, pou pataje avèk moun ki konekte Frè Wisly de Liancourt yo, pou konekte e sosyete a ankò, paske nou gen yon tisi ki chire nan men nou ke nou bezwen rekoud, ke nou bezwen rekole, ke nou bezwen vrèman refratènize moun yo ankò, remete moun yo ansanm. Nou bezwen rive nan yon dimansyon kote ke nou kòmanse redi tèt nou non, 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 peyi a fini twò lèd. E le fèt ke e nan tout sa k pase yo, nou gen chans ke nou tout toujou pale kreyòl, nou tout toujou tande kreyòl, nou tout toujou konprann kreyòl. Kidonk nou youn gen posiblite pou n pale avèk lòt la. Lè pawòl nou yo pa ka konvenk lòt, jès nou yo kanmenm ap konvenk lòt. Mwen te vle aswè a raple nou ke nou gon misyon pou n pa kite peyi a fini. Nou gon misyon pou nou pa kite jenerasyon k ap vini an vin jwenn peyi a nan eta sa a. Men pou nou korije sa, pou nou sove peyi a, nou vrèman bezwen retounen, retounen, retounen ankò nan rasin nou pou ke nou, lè m di rasin nou, mwen pa pale de vodou, mwen pa pale de la maji, men m ap pale nou de vrèman lanmou youn te gen pou lòt, nan kesyon fè konbit, nan pataje manje ansanm, nan respekte granmoun, nan respekte nou youn lòt, nan renmen nou youn lòt, pou nou kapab vrèman. remete ankò yon sosyete kanpe avèk ekite kote vrèman tout moun respekte tout moun, tout moun respekte dwa ak devwa tout moun, men tout moun vle vrèman byen pou tout moun san ke nou pa kontinye rayi youn lòt. Li fè minwi, m ale, m te kontan pote pou ou premye nimewo revizyon an. Nou t ap revize aswè a sou Zanmi danfans. Se yon revizyon ke m ap fè ankò paske vrèman pou kantite bagay m konnen w gen pou di sou Zanmi danfans, aswè a m te vrèman pale w de pa m yo. M espere nan lòt revizyon n ap fè sou Zanmi danfans lan, w ap kapab ou menm pale m de zanmi danfans pa w yo. Randevou jedi pwochen, 10 è pou yon lòt emisyon Randevou de Glwa. E pa Randevou de Glwa, byen si w ap kwaze m pandan wikenn nan pou Randevou de Glwa. Èske nou pa ta ka kwaze demen pou Randevou de Glwa? M pa ko konnen, men n ap kwaze pou Randevou de Glwa. Men kanta revizyon, w ap jwenn mwen ankò jedi pwochen, 10 è. Sonje ke n ap toujou jwe avèk ou, gen lajan pou w genyen gras avèk D7, gras avèk D7, bèl imaj, bèl kalite, bèl pwodiksyon, men sitou avèk Johan Services LLC pou moun ki bezwen achte kay nan tout Florid la, nan Georgia, ou menm ki bezwen vrèman ranje kredi w, ou menm ki bezwen bati biznis ou isit Etazini, ou menm ki bezwen yon bon real estate, pa bliye kontakte Madam Johanne Laurent, l ap jere w, l ap ba w bon sèvis. Ou menm ki bezwen komès an detay tou, oubyen ou menm ki bezwen komès an gwo pou al revann, ou kapab toujou kontakte nan 407 844 97 38, Madam Johanne Laurent. Johanne Services LLC, l ap kontan ba w sèvis. E sonje di l, se frè Wisly Deliancourt k voye w, se emisyon revizyon k voye w, l ap ba w pi bon akèy e l ap ba w discount. Nou prale konsa aswè a, babay, randevou jedi pwochen pou yon lòt emisyon revizyon. Men n ap kwaze a nenpòt ki lè pou nou priye ansanm nan emisyon Rendez-vous de Gloire. Babay, m renmen w anpil. Mizik sa, se pou moun ki te konn viv bèl moman nan peyi a. Tan sa yo ale.